di nou yo, ban m di nou menm gang yo, gangstè yo, nou bay tèt nou non gangstè. Ban m di nou, fòk nou regle bagay gangstè mesye. Fòk nou fè bagay gang. Men n ap fè bagay kote gangstè pa okouran de sa n ap fè a. Nou pa ka ap teworize popilasyon an mesye, yon pakèt ti malerèz ki nan yon bis Dèlma. Depi malerèz la gentan nan bis Dèlma mesye, e malerèz li ye k ap chache lavi wi tou wi mesye. Moun yo se moun menm jan ansanm avè nou, menm jan avèk nou yo ye mesye k ap chache lavi. Sof, gen moun mesye ki pa ka manje, ki pa ka bwè nan peyi a wi. Sof yo gen dwa pa gen tanperaman sa nou genyen an. Yo pa gen karaktè sa yo anndan yo. E sak fè yo pa pran zam yo tou wi mesye. Gen nèg gen moun ki tèlman nan lavi di la li te ka pran zam ni. Men moral li pa pèmèt li fè sa, li oblije soufri. Mesye, se leta ki ba nou zam nan. Poukisa nou pa teworize leta, nou pa di leta men sa kap bon pou nou anndan geto a? Poukisa nou pa di geto a li bezwen lekòl, li bezwen dispansè? Poukisa nou pa di leta sa? Fòk nou mete leta okouran de bagay sa yo. Mesye se leta ki mete nou la. Men nou pa kap teworize popilasyon an men. Lè nou pap regle bagay gangstè vre. Yon gangstè m kwè li menm li sipoze ap jere zòn kote l ye a. Pou pèp zòn kote l ye a pou yo viv byen. Men nou menm e pa sa nou jere. Se popilasyon nou teworize. Bagay la pa ka fèt konsa. Gangstè pa sèvi konsa. Non. Gangstè a sipoze fè yon bagay enòm. Men lè nou nan pran ti telefòn. Dayè mwen menm se yon vye telefòn ki te nan menm li pa gen pawè. Pawè a bouton pawè a floy. Men sa sa vle di? Nou pa konn gad fim gangstè? Nou pa wè kòman gangstè fonksyone? Oh oh! Se nou pran pou nou pale ansanm avèk depite senatè yo pou nou di yo konsa, nou menm nan Gran Ravin, nou bezwen dispansè, nou bezwen lekòl. Poukisa nou pa di nou bezwen sant pwofesyonèl? Poukisa nou pa manyen di sa? Nou menm nan Vilaj de Dye, men sa nou bezwen. Nou menm nan Tibwa, men sa nou bezwen. Nou menm nan Lasalin, Men gang site gang sa yo sipoze di leta men sa yo bezwen aprann negosye mesye nou pa ka ap negosye pou se pèp la nap vin teworize bagay la pap bon konsa li pap ka fèt konsa yon gangstè pa fonksyone konsa yon gangstè sipoze konn wòl ou ou menm men ou pa ka ete popilasyon ap vin teworize moun ki vye malerèz ki nan bis ki sot chache lavi yo mwen menm se yon vye malerèz mwen ye menm pèdi vye telefòn mwen pandan telefòn mwen m ta achte l pou 10,000 goud la nou mete m nan arefè paske la se yon zanmi Ki di konsa pou batay ou Guerline ki prete m yon telefòn. Men ann serye! Ann serye gang yo! Bagay yo pap ka rete. Bon yè, sa k fè m pa sou rezo a, m ap di nou konsa, yè pandan mwen te sot Taba, epi machin nan rive ant ri di Sant, epi lè nou gade, nou wè se nèg k avèk gwo zam nan men nou, nan men yo, ki desann Nissan Patrol, epi mezi se moun ki te nan machin nan, yo fouye tout moun bis Dèlma yo. Tout moun ki, tout machin ki te nan liy nan nèt. Yo pran yo fouye tout moun yo epi yo ale avèk yon seri de moun. Mwen menm mwen te nan machin nan tou, m pèdi telefòn mwen nan machin nan. Malerezman jodi a m al rekipere Digicel, m pran sim nan. Bon, m gen yon zanmi m ki prete m yon telefòn. Zanmi an di konsa pou batay mwen, li prete m sa, li di aprè sa m a rekipere l. Ban m di nou yo, ban m di nou konsa. Mwen menm sou yon lari m te ye. M te gen dwa nan tout bagay mwen. Lè w gade vizaj mwen, ou pa wè vizaj mwen si m di w tèl bagay, m bay yon dans sere, ou pa wè ou pwòp kaka sou ou. Non li p ap mennen m nilpa. Sa p ap fè m anyen. Al retounen nan bagay gang li p ap mennen nou nilpa. Mwen m konnen nou p ap ka retire gang anndan peyi a. Paske nan tout peyi nan mond lan gen gang. Men fòk nou fè la yon prensip mesye. Fè l yon jan. Leta jere sa. Nou gen relasyon ansanm avèk mesye yo. Di mesye yo jere sa. Bagay la, bagay la pran anplè grav la. Bagay la pap bon konsa. Ou tande leta. Epi banm di nou leta ankò. Ou wè mayo sa? Nou pa sonje nou bay pèp la mayo sa ki se make bonjou 2023. Nou sonje mayo sa e pral di nou men sa nou make pa dèyè a. Kenbe peyi a pwòp se yon devwa sitwayen. Men nou konnen mayo sa nou pa fin peye moun sa yo. Nou pa fin peye. Nou di se Digicel kap peye moun sa yo, mayo sa yo moun sa yo pa fin peye. Sa nou voye malerèz sa yo al fè? Ki te manje fatra, ki te manje vye vye chyen mouri, vye moun mouri ki te nan fatra yo leve yo. Kisa nou di malerèz sa yo al fè? Hein eske nou serye nan sa nap fè a? Pou jiskisi eske nou serye anndan peyi a? Hein eske nou wè dwa sa yo respekte? Nap vin di pou n kenbe peyi a pwòp, nou gen ase de de ògay, ògèy nou make sa yo nan mayo a pou nou kenbe peyi pwòp, epi nou pa janm peye. Kiyès ki di sa? Minis sante a? Si se minis sante a m pa konn kiyès ki di sa. Paske yo wè nou menm, nou pap ka kenbe peyi a ankò. Se sou fatra moun ap mache la, sou moun mouri, sou kadav, sou vye fatra moun ap mache, moun pa ka respire, moun touse, moun malad, moun prèske pwatrinen anndan yon peyi. An pou nou pa janm retire fatra yo anndan peyi a, nou sèlman moun ki leve fatra yo, nou pa peye yo. Nou pran kòb nou ansanm ansanm avèk Digicel, nou di se Digicel k ap peye, epi nou kòmanse peye nou pa fin peye. Menm kwè nou te gon depans nou te fè pou mayo sa yo. Nou te gon depans nou te achte mayo, nou te fè mayo sa yo. Nou te achte, nou te bay pèp la pèl, nou te ba l rato, nou te ba l bourèt. E pa peye nou te peye sa yo tou? Poukisa lè e sou pèp la nou pa ka peye pèp la kòb li? Poukisa depi bagay la se an favè pèp li ye nou pa ka peye pèp la li? Antoulèka, leta, fò nou pa fè l konsa. Ti mesye yo, fò nou pa fè l konsa. Li pap ka konsa. Ti mesye yo, di leta men sa nou bezwen. Ti bagay ti teworize ti pèp k ap vini ansanm nan ti bis, k ap desann ti bis n ap pran bagay li. Sa se abi. Di leta men sa nou bezwen anndan geto a nou menm. Men poukisa n ap goumen anndan geto a? Nou bezwen pou geto a viv byen. Nou bezwen pou geto a gen gran dispansè, gen bon lekòl. Poukisa nou pa goumen pou sa? Poukisa e teworize n ap teworize yon pèp ki tou grangou tou? Pèp la moun nan li gen dwa pa gen, pa ka, li pa gen kapasite ou menm jan w kenbe zam nan pou l al kenbe zam nan. Li gen dwa pa gen bagay sa anndan l, li pa gen karaktè sa. Men mesye se pa grangou moun yo pa grangou tou. Moun yo grangou tou, moun yo te ka al pran zam yo. Se moral yo k kenbe moun yo. Ann pa fè sa. Leta ann rebrase kat la. Mayo sa ki make bonjou 2023 fòk nou peye l, nou poko fin peye l, fòk nou peye l, bann mechan. Fòk nou peye l depi bagay la se pou pèp li ye. Nou pa vle regle l. Bann mechan peye l. Antoulèka m pa t ap di anpil pawòl jodi a, paske m t ap eklèsi moun mwen yo ke m te pèdi telefòn, m te pèdi telefòn mwen, m al rekipere sim nan. Se toujou menm sim nan, toujou menm nimewo a. Se 44 99 14 53. Se te pòt pawòl la ki t ap pale, ki se Guerline Morisset. Mèsi. Bon, bandi yo konn ap fè pòt pawòl. Kounye a la bandi, kounye a m ta pral di nan bandi nan e pòt pawòl pandan bandi an li menm li sou devosyon l, li menm l ap regle afè l. Ou genlè pa konn sak te regle lòt bò sa la. Timoun, n elèv frè nou, elèv Sinclair d'Assise, elèv filozòf reyini, tout moun sa yo pou yon sèl wi mezanmi, menm kidnaping tou fèt nan bren an tou wi.